Sètènman, anpil nan nou k ap gad videyo sa a gen aplikasyon TikTok la. E nou konnen depi w monte sou platfòm sa a, ou pa mande sòti tèlman gen bagay pou konsome. Men èske w te konnen malgre sa, prèske chak semèn gen yon nouvo mizik oswa yon nouvo challenge k ap fè hit sou platfòm sa a? Ebyen kòmanse abòne ak chèn sa a epi kite yon gwo pous ble, paske nan videyo sa a m pral ba w 5 mizik k ap kraze TikTok nan moman an. Premye mizik ki nan lis sa a se Love One TNT. CKay te sòti mizik sa 14 fevriye 2020 an. E wi, mizik sa gentan gen plis ke 1 an depi l fèt, men sa pa anpeche l ap kraze TikTok nan moman n ap pale a. Anfèt, se nan kòmansman mwa septanm nan yo te kòmanse fè videyo TikTok sou mizik sa, e gentan gen plis ke 230 000 videyo sou li. Dezyèm mizik ki parèt nan lis sa a se Don't Go Yet. Se Camila Cabello ki fè l. Pou moun ki pa twò konn kiyès atis sa ye, men youn nan mizik ki pi popilè li fè. Ebyen se menm atis la k fè grenn mizik sa k ap kraze TikTok kounya. Mizik sa te sòti 30 jiyè ki sot pase a e l gentan gen plis ke 35 milyon view sou YouTube e gen plis ke 30 000 videyo TikTok sou li. Twazyèm mizik m mete nan lis sa se That's What I Want. Bon, anpil nan nou gentan wè kiyès ki fè l. Sa se youn nan pi bèl mizik ki gen sou albòm Lil Nas la ki te sòti 17 septanm ki sot pase a. E mizik sa pa t pran tan pou l kraze TikTok plat. Li gen plis ke 57 milyon view sou YouTube e gen plis ke 244 000 videyo TikTok sou li. Katriyèm mizik m mete nan lis sa a se mizik Stay la. E se youn nan mizik prefere m nan lis la. Justin Bieber avèk Kid Laroi te sòti mizik sa 9 jiyè ki sot pase a. E li gentan gen plis ke 284 milyon view sou YouTube. E tande sa, gen plis ke 7.9 milyon videyo TikTok ki fèt sou li. Enkwayab! Dènye mizik m chwazi nan lis sa a se Sip Alcohol la. Joeboy te sòti plizyè vèsyon nan mizik sa a. Men se 24 septanm 2021 an premye anrejistreman te fèt. E se avan yè a la 22 oktòb la li te sòti vèsyon ofisyèl la. E nan moman m ap pale avè nou an a l gentan fè 3 milyon view sou YouTube. E l gentan gen plis ke 454 000 videyo TikTok sou li. E jan nou konn sa deja, mizik sa vin avèk yon challenge k ap bat moun. Ok, di m kiyès nan mizik sa yo ou te pi renmen? Kite yon gwo gwo pous ble anba videyo sa si ou te apresye l. E pa bliye abòne epi aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate pwochen videyo k ap sòti sou chèn sa. E m ap ban nou randevou pou yon lòt videyo byen rapid. Tchaw!